w ap antre? Se sou li jan yo kale a. Tout bagay yo chita la. E di, al fè sa se kabrit. Bon, ki pran youn. Deja, m salye nou. Kòman sa te ye? Alò, se yon lapli ki gen plis ke 8 jou depi l ap tonbe. E kanta yè swa, pandan m kouche, paske kay la deja koule, epi m kouche, depi gen lapli konsa, m toujou leve pou m ap mete, kontwole timoun yo, mete bagay nan goutyè. Nan lè 1 è e kèlke minit, e m te chita mwen menm sou yon chèz, timoun mwen yo atè a. Epi se konsa m gade m wè toulè de nan dlo a konsa yo nan dlo a m anglouti m pa ka manyen pòt la lè m kouri leve m met pi piti a sou kou m m kenbe lòt pi gran epi m pat kapab fè anyen m wè m oblije m rele anmwe an depi de tout rèl m ap fè pa gen moun ki te ka tande paske lapli a t ap vini fò e lè m fè tantativ tantativ tòl sa nou ap gade a la e pete m pete l yon fason ke pou dlo a li menm ka pwopaje pa dèyè yon fason pou m kapab wè. Si m a sòti. Lè pou m sòti la, m pa ka sòti. Kounye a la menm, tout sa yo, m toujou ap rele, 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 rele. M vin bagay, gen de mesye deyò a, se timoun yo m lonje sou tèt tòl la, m ba yo l. Ki fè Bondye li menm sove m. Ki fè m sove de timoun nan yo. Alò se konsa sa te pase. Pa gen viktim, pa gen moun mouri, moun ki blese. Alò viktim, mwen menm pèsonèlman m se yon viktim. Nou ka remake sa, m se yon viktim paske m pa gen timoun ki mouri men gen lòt moun ki gen timoun ki mouri paske kay yo tou ale nèt yo menm avèk tout moun timoun, ou gon timoun pi wo a la ki mouri, ki ka gen 6 a 7 an ki mouri. Alò bagay yo tèrib, bagay yo dwòl pou nou. Alò nou konnen pa t gen evakyasyon ki fèt, sitou pou papye enpòtan nou yo, kòman sa ye? Alò si yo te di omwen te gen e te siklòn, petèt nou te gen dwa gen kèk aranjman nou te kapab fè. An depi de tout bagay, sa se bifèt pou mete tout dokiman m, e bagay tankou liv, e ak de nesans, tout bagay, fich pitit mwen yo. Men ni, m pa konn kote yo ye. M pa gen anyen, m pa gen anyen. M bagay tout ti machandiz mwen, tout pèdi. M de bwa balan kounye a. Bon, e sa m kapab di de ensidan sa ki pase a, alò, misye rele Goodlink, se yon timoun ki pre Almeza. Dabò se Pòtoprens mwen sòti avèk misye, kote m t ap viv Bwa Mòkèt. Sitiyasyon peyi nou, m kapab di, ki koz se isi nou oblije kite zòn kote nou te rete, nou vini abite isi avèk piti a pou l te kapab al lekòl. E kòm ensidan an se yon katastwòf natirèl, e nou pa ka pwente pèsòn di dwa. Alò, men piti a se yon moun ki enpòtan pou nou, ki te enpòtan pou nou alò. E m kwè n ap toujou sonje li, n ap toujou sonje li, malgre jan sa ye. Mwen menm pèsonèlman, m te nan kay lan. Mwen te nan kay la e nou kapab konstate tout pye yo kraze. E nan moman an, nou tout, prèske nou tout te nan dòmi. Prèske nou tout te nan dòmi, nou pa t kapab gentan fè anyen. Mwen menm se avèk yon chemizèt, avèk yon boksè, mwen soti. E se vwazinay ki ban m rad pou m mete sou mwen. M pa ta kapab gentan fè anyen pou m te kapab chèche moun. Se jis aprè nou menm, e jis aprè mwen fin sove tèt mwen, mwen fin wè mwen pa ale nèt nan lanmè, mwen sòti e aprè m met kò m deyò anba tout lapli a, nan lè 1 è, 1 è di maten konsa, mwen oblije mete kò m deyò pou m te kapab chèche yo, malgre m fè tout pakou a. Byenke kote nou jwenn, kote moun yo jwenn li an, mwen pase la, m rele l. Bon, yon timoun, m kwè li pa t gen ase kapasite pou, m pa konnen tou si l te gentan mouri ou pa. Lè m pase tout zòn nan, m ap rele yo, rele yo, paske yo te plizyè, m ap rele yo, m pa janm tande yo. Genyen m jwenn, genyen m pa jwenn, genyen se pandan m lopital la, yo fin al avè m, e lè sa yo vini avè m. Ke sa vle di, si n ap konstate ke sa vle di se pa anlè a timoun nan mouri, se dlo ki pote l. Se dlo ki pote l. Se pa anlè a. A ki lè sa pase egzakteman? M pa ka ba w lè egzak, men anviwon 1 è. Sètadi ke pandan ke nou t ap dòmi, nou pa t okouran si dega yo ap fèt? Bon, nou pa t okouran dega yo ap fè. Nou pa t okouran. Nou konnen dlo konn pase, dlo konn pase men l poko janm fè kantite dega sa. Poko janm fè l. E nou pa t okouran de sa. Konbyen moun ki t ap viv nan kay la? Nou anviwon 11. Kote rès moun yo? Yo lan yon lye de refij. Mèsi. Mèsi.